fè w gras. E n ap ouvri Bib nou avèk nou, se nan liv Job, e chapit 2, n ap li pou ou nan vèsè premye a 10, a la glwa de Dye. Job, chapit 2, vèsè premye. Yon jou, tout zanj Bondye yo te reyini devan Senyè a. Satan vini tou nan mitan yo. Senyè a mande l, Kote ou sòti? Satan reponn, Mwen sot monte desann toupatou sou latè. Mwen t ap pwomennen gade. Senyè a di Satan konsa, Èske ou te wè Jòb, sèvitè m lan? Pa gen tankou l sou latè. Se yon nonm san repwòch ki mache dwat nan tout sa l ap fè. Li gen krentif pou Bondye. Li toujou ap chache fè sa ki byen. Se kounye a li kenbe m. Ou wè, se pou granmesi ou t ap pouse m pou m te fin avè l. Satan reponn li, Lavi miyò pase byen. Yon nonm va bay tout sa li genyen pou l pa mouri. Men, si ou manyen kò l pa men l, ou mèt sèten, sèten fwa sa a, l ap di li pa t dwe di, l ap di sa li pa t dwe di sou ou nan figi ou. Senyè a di Satan konsa, Ou mèt fè sa ou vle avè l, men, pa touye l pou mwen. Lamenm, Satan vire do l ale. Li fè gwo bouton pete sou tout kò Jòb, depi anba pye l jouk nan po tèt li. Lè sa a, Jòb soti. L al chita nan pil sann kote yo boule fatra. Li pran yon moso krich kraze pou grate kò l. Madanm li di l konsa, Ou nan kenbe pye Bondye fèm toujou? Joure l byen joure, epi mouri mouri w kont fini. Jòb di li, Pe bouch ou la, madanm. W ap pale tankou moun fou. Lè Bondye ba nou benediksyon, nou kontan. Atò, poukisa pou nou plenyen lè li voye malè sou nou? Malgre tout sa ki te rive l, Jòb pa t kite okenn move pawòl soti nan bouch li pou li pa t fè peche kont Bondye. Bondye beni w. Bondye fè w gras. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amèn. Maten an, nou sot li, se nan liv Job, chapit 2 an, kote nou wè, ebyen, Satan li menm te nan yon konvèsasyon ansanm avèk Bondye. Ebyen, maten an, m ta vle nou gen yon tèm ke nou tire nan pasaj sa a, ki se Èske Bondye ka konte sou ou? M ta renmen w di zanmi ki bò kote w la sa. Èske Bondye ka konte sou ou? Bondye konte sou Jòb, men ou menm maten an, mete w nan plas sa a. Èske Bondye ka konte sou ou? Se vre Bondye konte sou Jòb, men e ou menm? E ou menm maten an? Nou wè liv sa a, se Jòb ki ekri liv lan. E Jòb, yo di nou Jòb, li se te yon notab ke l te ye, li t ap viv andeyò sou bò solèy leve. Ebyen nan tou, Jòb li menm, li te rich anpil. Li te rich anpil, li te gen anpil fanmi tou. Ebyen nou wè nan yon jou, li te pèdi tout bagay sa yo. Ebyen maten an, sa ke nou reyalize, nou wè Bondye li menm, li te konte sou Jòb. Bondye konte sou Jòb. Nan fason ke Jòb t ap mennen vi l, nan jan ke Jòb t ap viv, nan krent e Jòb te genyen pou Bondye, ebyen, Bondye te fè Jòb konfyans. Se pa sèlman, jodi an m te kapab di, se pa sèlman lòm ki fè Bondye konfyans, men Bondye fè lòm konfyans tou. Gen yon jan ke w ap mache devan Bondye, Bondye fè w konfyans. Bondye fè Jòb konfyans. Paske Jòb ap mache dwat devan l. E lè n ap li nan pasaj anvan yo, nou wè sèvitè Jòb, ebyen li se yon nonm ki te tèlman ap mache dwat, Jòb te tèlman ap fè sa ki byen, ebyen yo di w Jòb, li menm se chak jou l ap veye sou sa k ap soti nan bouch li. L ap veye ata menm sou timoun li yo. Paske l di li pa konnen si yo pa di kèk bagay kont Bondye. Jòb pa sèlman veye sou tèt pa l ase, men li veye sou menm pwòp pitit li. Li oblije pran chak fen semèn pou l oblije al ofri bèt pou touye e fè boule pou Bondye, paske timoun yo, li met nan li menm, li panse timoun yo ka di kèk bagay san menm yo pa rann kont. Se sa k fè maten an legliz la, ou bezwen rete nan yon liy ki dwat, ou bezwen rete nan yon liy ki pwòp pou w ap mache dwat devan Bondye, paske lè w mache dwat devan Bondye, Bondye fè w konfyans. Bondye fè Jòb konfyans. Bondye konte sou Jòb. E nan konfyans Bondye fè Jòb, e Bondye fè yon paryaj sou Jòb avèk Satan. E jodi a gen pwoblèm ki rive sou ou tou, gen pwoblèm ki parèt sou ou tou, se paske Bondye fè w konfyans ki fè l rive la. Paske pou idantifye antanke yon sèvitè Bondye, fò gon etap ou pase. Pou Jòb idantifye, pou yo kalifye Jòb kòm yon sèvitè Bondye, yo se parapò avèk paryaj Bondye fè sou Jòb. Se pa nenpòt moun Bondye ka fè paryaj sou yo. E si w wè Bondye fè yon paryaj sou ou, se paske l konnen w. Si Bondye pa konnen w, li pa ka jwe sou ou. E sa k fè m plezi nan pasaj Jòb lan, yo di Bondye konn Jòb. Bondye konnen Jòb. Se paske, an menm tan Bondye konnen Jòb, Jòb konn Bondye, men Bondye konn Jòb tou. Sa fè m santi, gen jan ke w ap mennen bak ou devan Bondye, Bondye fè w konfyans. Bondye gen konfyans nan ou. E maten an, ou bezwen mete w nan yon pozisyon. Ou bezwen mete w nan yon pozisyon pou Bondye fè w konfyans, pou Bondye fè w kredi. Bondye fè Jòb konfyans nan jan l ap mennen vi l, nan jan Jòb ap veye sou li, nan jan Jòb ap sanktifye vi l. Li fè yon paryaj sou Jòb. Li livre Jòb bay Satan. Li livre, li di w mèt manyen kò l, manyen kò l, men atansyon nanm li, atansyon kè l, men manyen kò l. Paske Bondye konn kiyès ki Jòb la. Li konnen se pa nenpòt ti bagay Jòb pral renonse. Maten an, yon ti pwoblèm, yon ti krip, ti krap, ou gentan kouri lage sa. Ou bezwen fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Jòb fè Bondye konfyans. Malgre tout kalamite Jòb, tout pwoblèm Jòb ap andire, men Jòb pa gade sou pwoblèm nan. Jòb gade sou Bondye. Maten an, ou pa dwe ap gade sou pwoblèm ke w ye a. Nan pwoblèm ke w ap andire a, men w bezwen gade sou Bondye. Paske se Bondye ki mèt pwoblèm yo. Se Bondye ki mèt pwoblèm, se li ki konn rezoud pwoblèm, se li ki ka fè pwoblèm. Lè pwoblèm nan vini, ou bezwen gade sou Bondye. Sispann gade sou pwoblèm yo, gade sou Bondye. Jòb gade sou Bondye. Jòb kenbe Bondye. Malgre tout kalamite Jòb, men Jòb rete nan pye Bondye. Jòb rete la. Se pa pwoblèm nan Jòb gade, men Jòb gade li menm ak Bondye. Malgre Jòb anndan tout doulè, tout kalamite yo, Jòb ap veye sou li. L ap veye pou move pawòl pa soti nan bouch li. Jodi a ou ka ou menm, ou ka nan plas Jòb lan. Gen bagay ou gen dwa k ap travèse w. Ou gen dwa se yon Jòb ou ye ou pa konnen. Ou gen dwa yon Jòb maten an, men ou pa konn si w se yon Jòb. Maten an ou bezwen fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Pa gade sou pwoblèm w ap andire a, men gade ou menm ak Bondye. Lè ou gade ou menm avèk Bondye, pwoblèm nan li pase anba pye. Pwoblèm nan pa vin sèvi w anyen. Paske ou wè ou menm avèk Bondye, men ou pa wè ou menm ak pwoblèm ke w ap andire a. Jòb wè li menm avèk Bondye. Jòb nan tout kalamite. Epi Jòb rive yon moman, madanm nan wè Jòb, pou l wè pou tout sa k ap pase Jòb, malgre Jòb pèdi tout sa l genyen, Jòb rete la nan pye Bondye l la. Madanm nan di, ebyen Jòb, poukisa? Men kounye a w atake, poukisa w pa joure Bondye w la, ou fini kon sa fini? Men Jòb e pa sa l te wè. Jòb te wè li menm ak Bondye l la. Jòb pa wè pwoblèm ke l ap andire a. Jòb pa gade sou sa ke l ap soufri a, men l ap gade li menm ak Bondye l la. Si Bondye l la ka kite sa yo rive, ke yo rive. Si m ka nan sitiyasyon m ye a, se paske Bondye vle l. Si Bondye vle, li pa ka kont sa Bondye vle. Maten an m vle di w pa dwe kont sa Bondye vle. Si Bondye vle w nan sa w ye a, se pou w asepte l. Men w bezwen gade sou Bondye w la. Sou Bondye w ap sèvi a. Jòb rete la, malgre tout sa yo te ka di Jòb. Ebyen, Jòb toujou ap veye pou li pa di menm yon mo mal sou Bondye l la. Paske Jòb konn Bondye. E m santi Jòb gen tout asirans sa yo, se pa paske pou l goumen ak pwoblèm nan, se paske Jòb konn Bondye. Maten an, gen pwoblèm ki rive sou wout ou, w ap kouri, w ap toumante, se paske w manke konn Bondye. Lè w konn Bondye, ou pa gade sou pwoblèm w ap andire a. Ou gade sou Bondye w ap sèvi a. Paske chak sèvitè Bondye, atravè Labib, li idantifye pa dè zeprèv. Maten ou pa ka pè eprèv k ap pase nan lavi w yo. Pou eprèv yo la menm, se pou w ka sèvi Bondye. E gen pafwa se Bondye menm ki dakò l. Jòb rete la. Jòb pa tounen. Jòb pa dakò pou li renye lafwa l gen nan Bondye l la. Jòb dakò, malgre tout jan e kalamite yo t ap tonbe sou Jòb, Jòb pèdi tout sa l te genyen, men Jòb rete la. Jòb di, Bondye bay, Bondye pran. Sa k pèdi yo, se pa t pou Jòb yo, se pa Jòb ki te fè yo. Yo te pou Jòb, se vre, men e pa Jòb ki te vin avèk yo, se Bondye ki te bay yo. Si Bondye pran yo, sa pa di anyen. Jòb rete la. Maten an, e pa gade sou pwoblèm yo. M santi pou m tounen di w sa ankò. Men w bezwen gade sou Bondye. Lè w gade sou Bondye, ou pa wè pwoblèm w ap andire a. Ou pa wè maladi k ap wonje w la. Ou pa wè pèsekisyon k lage dèyè w la. Ou pa wè pwoblèm yo, paske w gade Bondye w ap sèvi a. Paske eprèv nan lavi kretyen an, se yon bagay ki ede w fè levanjil pi byen. Paske m sonje yon kalamite ke n ap moute desann de 2018 ata ane k sot pase an. Nou pase yon peripesi, mwen ak madanm mwen. Gen moman m rive m pa ka dòmi nan nwit. Gen moman m rive m san espwa, frè Osnel konn yon ti kras, paske l te pwòch nou anpil. Li pwòch, se yon sèvitè ki pwòch, ki te pwòch nou anpil anpil, li konn yon ti kras de sa n ap pale a. Nou konn pa ka dòmi nan nwit, pastè. Nou konn pa ka al travay, nou leve pou n t al travay, gen pafwa m leve m t al travay, se pa paske m gen pwoblèm non, m konn fè nwit lan m pa dòmi, dòmi an tèlman mare m pa santi m ka al travay nan maten. E sa k fè m di w aswè a, maten an, pwoblèm yo, pa gade sou pwoblèm yo, men gade sou Bondye. E m santi si n t ap gade sou pwoblèm yo, nou ta gentan kite sa deja wi. Si n t ap gade sou pwoblèm nou t ap andire yo, sou pwoblèm ki parèt anfas nou yo, nou ta gentan kite sa deja. Men, maten an, ou bezwen gade sou Bondye, pa gade sou pwoblèm yo. E m remake nan ane ki pa twò lwen ki sot pase yo, pandan n te nan yon travay ansanm ak frè Osnel, gen yon mesaj ke n resevwa. Apre m fin resevwa mesaj lan, menm pale m pa ka pale. Apre tout kalamite n fin pase, apre tout sa n fin pran, kounye a pou yon mesaj vini pou l deranje nou. E sa k fè maten an, ou ka met konfyans ou sou yon fanmi, ou ka mete l sou yon frè, ou ka mete l sou yon sè. Kite m di w, moun ki konn rezoud pwoblèm nan, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Li rele l Jewova Yawe, Bondye ki demè menm yè, ojoudwi, etènèlman. e sou li, lè w gade sou li li menm, se li k konn rezoud pwoblèm. Lè m resevwa mesaj lan, sa te fè m tris anpil. M t ap chache yon repons pou m bay, m pa t ka jwenn. Tout jan m vire, m pa t janm ka jwenn repons. Se lè a m ta pral konprann. Nan tout kalamite m t ap pase yo, te gen yon plan, te gen yon men ènmi ki te dèyè. Zafè, nan menm jou m tande mesaj lan, nou pa t konn priye nan nwit. Lè m di pa t konn priye nan nwit, nou pa t konn fè sèvis priyè nan nwit. Nou vin antre nan yon sèvis priyè chak swè. Paske gen bagay ènmi an vin di w, se pou l ka, e pou Bondye kite ènmi an vin di w, se pou w ka kole sou li pi plis. Nou vin oblije antre nan yon jèn de nwi. Frè Osnel konn patisipe ansanm avèk nou. Nou oblije chak swa. Nou atake nan jèn de nwi. Paske ènmi an te kanpe, l te di, wi, si nou pa, si madanm mwen dwe lajan, si l pa voye lajan sa yo, jan, e kòman pawòl la te soti? Madanm mwen gen pou l pase kanmenm. Men mwen menm m pa t gade sou sa y ap di a, m p ap ba yo yon goud. E m te di m p ap ba yo goud, e jiskaprezan, nou p ap ba yo pyès. Nou p ap bay. E m te di l, e n ap toujou di l, n ap redi l ankò. P ap bay yon goud. Nou pa t pran vrè pwen. Nou gen yon Bondye n ap sèvi. Nou pa gen men dèyè. N ap sèvi yon Bondye ki vivan, yon Bondye ki pa tankou tout lòt bondye yo. Nou bezwen gade sou Bondye. E lè m tande pawòl sa a k ap di m, e m te fè revelasyon wi, m dòmi m wè se yon moun ki di m ant mwen e madanm mwen nou youn ap pase. E m di, e poutan nou youn p ap pase. Epi m di nou antre nan yon konba nan sware sa a. Nou goumen vre. Gen kote m wè m tonbe vre. Men gen kote nou pran fòs. Lè m tonbe, madanm nan leve. Lè madanm nan tonbe, m wè m pran relèv. Men Bondye pa t lage nou bay. Maten an m di w, pa gade sou pwoblèm w ap andire a. Pa gade sou fanmi k lage dèyè w yo. Pa gade sou plan ènmi an ap fè, men gade sou Bondye w ap sèvi a. Gade sou Bondye w ap sèvi a. Jòb gade sou Bondye l ap sèvi a. Malgre tout kalamite, tout plan ènmi an te ka fè, Jòb kenbe men Bondye l la. Jòb pa fè okenn lòt chemen. Maten an legliz la, m vle di w sa maten an. M vle di w sa maten an. Lè pwoblèm yo vini, ou pa la pou kouri. Ou pa la pou kouri, ou bezwen gade Bondye w la. Paske, jodi an, ou wè legliz rive nan sitiyasyon sa a. Kote w wè lemonn vle pa vin di w pa gen diferans legliz oubyen kretyen avèk mond lan. Se paske gen anpil moun legliz, se nan pwoblèm yo, pandan pwoblèm nan parèt sou yo, yo wè de twa jou yo priye sa pa rezoud, yo kouri, y al devan yon bòkò, y al pote lajan ba yon bòkò, vin fè y ap pale kretyen mal jodi a. Maten ou bezwen konnen se Bondye w ap sèvi a, se li k pou delivre w. Paske ènmi an se e pa plan l pa fè non, l ap fè plan se vre, men ou menm ou bezwen konte sou Bondye w la. E Bondye li menm lè w gen konfyans nan Bondye, Bondye konte sou ou. Lè w gen konfyans nan Bondye, Bondye fè w, Bondye fè paryaj sou ou, Bondye jere kòb sou ou. Ou ka anndan yon kalamite, ou ka pase 2 zan, ou ka pase 3 zan, ou ka pase 4 an, ou ka pase menm 10 an menm. Men sèl sa w bezwen konnen, ou bezwen konnen Bondye w ap sèvi a. Ou bezwen konn kiyès li ye. Ou bezwen konn Bondye. Paske lè w manke konn Bondye, ou ka fè nenpòt bagay. E si Jòb te manke konn Bondye, lè madanm li pale avè l la, Jòb t ap gentan kite sa. Jòb te ka gentan al yon divinò. Jòb te ka gentan rele yon moun vin fè yon gade pou li. Men piske Jòb konn Bondye, Jòb konn Bondye, l konn kiyès Bondye l ap sèvi a, Jòb rete la. Jòb di ke non Bondye swa beni. Si l dakò pou kalamite sa yo rive sou li, men ke non l swa beni. Paske l konn Bondye l la, l pa tankou, li pi wo pase tout. Li dakò pou l ret la. Jòb pa fè lòt wout. Jòb pa fè okenn lòt chemen ankò. Paske Jòb konnen Bondye l ap sèvi a. Frè m avèk sè m yo, se la m ap kite nou maten an. E m ap di w sa pou nou fini. Pou nou fini, m ap di w sa maten an. Gen nan pwoblèm ou ye, gen nan pwoblèm frè w, yon sè w l ap andire. Se pa paske l peche ki fè l ap andire l. Se kretyen an menm. Vi kretyen an, li kalifye pa dè zeprèv. Jodi an gen anpil moun depi l wè moun nan ap soufri swa l nan pwoblèm, li di se peche l peche. Se pa vre! Mwen m di se pa vre! Kretyen an idantifye pa dè zeprèv. Pa gen okenn sèvitè Bondye ki note nan Labib pou l pa moutre w li gon etap ke l pase. An ou kretyen ou pa dakò, ou pa dakò malad, ou pa dakò gon tèt fè mal. An ou pa dakò gon ti fyèv, si w gon ti fyèv, se peche w peche, se peche l peche t fè l kouche. Se pa vre! Eprèv la la pou kretyen menm. Lavi kretyen an. Lavi kretyen an idantifye pa dè zeprèv. Pa dè zeprèv li idantifye. Paske sa k pral ba w kiyès ou ye, fòk ou pase nan dife a. Se sa l di wi nan 1 Pyè, 1 Pyè premye, chapit 7 yo, vèsè 7 yo te premye konsa. Li di pou yo kalifye lò a, pou yo wè si l bon, fòk li pase nan dife sèt fwa. Bon, ou pa pase nan dife, ou se kretyen. Ki kote ou pase? Jodi a, pou ta di yon moun ou se kretyen, fò w ta di ki wout ou fè, wi. Kote ou soti, wi. Fò w ta di men ki wout ou pase, wi, men ki chemen, wi, ou pase. Anvan pou yo ekri yon sèvitè Bondye, pou yo dekri l nan Labib, yo ba yon etap, wi, l pase. An ou pa pase ankenn wout, ou depi lè w vini tout afè w ap mache byen, ou pa janm konn sa k rele pwoblèm, ou manje alèz, ou bwè alèz, ou pa janm rankontre pwoblèm, ou se kretyen? Ki mo, ki kote, ki kote w kretyen an? An ou pa gen ankenn temwanyaj ou se yon kretyen? Ki bò? Lè yo mande w kote w pase ou di w kretyen, ki kote w al di w te pase? Gen otè k ap chante tou wout lavi se tankou wout lavi an se tankou anpil pikan, anpil labou. Ou pase nan labou deja, ou pase nan pikan deja, anpi tou gentan kretyen. Ki kote w kretyen an? Maten an frè m ak sè m yo, bezwen konte sou Bondye. Konte sou Bondye. E ou bezwen chache konn Bondye. Lè w konn Bondye gen bagay k ap rive sou wout ou. Ou p ap dekouraje, w ap rete la. Paske pakou kretyen an, li idantifye pa dè zeprèv. Se eprèv yo k pral bay kiyès ou ye. Se eprèv yo k pral di èske lò a bon, èske l kalifye pou l sa l ye a. Abraram avèk Sara pase yon kantite dane malgre l gon pwomès nan men Bondye, mesye, devan Bondye. Bondye gentan fè l pwomès l ap beni Abraram, li pral pè dè nasyon. Abraram rive yon kote, Sara li pèdi zespwa paske Sara pa nan lè l ankò. Men lè se Bondye k pale avè w, lè se Bondye k di w yon pawòl, l ap respekte l, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè jou yo k ap avanse. Ou pa bezwen pè dat la k ap kouri devan w. Ou wè w gen 30 an, 10 an ak yon maladi k pa janm ka kite w. E jou pa w la potko rive. Ou mèt tann. Tann Bondye. Mesye yo pase de kalamite, mesye, mesye. Lè w gade mesye yo ki nome kòm gran sèvitè Bondye, mesye ki gen gran non nan Labib yo, e anpil kalamite, wi, yo pase. An pou jodi a ou menm ou pè eprèv yo. Ou pè eprèv yo. Maten an frè m avèk sè m, nou bezwen rete sou Bondye, pa gade sou pwoblèm w ap andire a, pa gade sou pwogram ke w gen nan men Bondye a, pa gade sou maladi ke w genyen, w ap priye toutan ou wè l pa janm ka rezoud lan. Men gade sou Bondye. Lè w gade sou Bondye, pwoblèm yo va ale. Men lè se sou pwoblèm yo w gade, se miltipliye y ap miltipliye. Ou bezwen gade sou Bondye maten an. Lè zeprèv yo vini, nou mande pouki nou bezwen soufri, kè atriste. Poutan lèzòt yo arive ale, y ap rejwi yo. Pi devan n a, pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a wè konprann bouke. Pran kouraj frè mwen, fè kè ou kontan, paske yon jou n a konprann. Pi devan n a, pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a wè konprann bouke. Pran kouraj frè mwen, fè kè ou kontan, paske yon jou n a konprann. Bondye beni w. Bondye fè w gras. Nou di Bondye mèsi pou si bèl mesaj li voye pou nou. Sa fè n santi Bondye renmen nou, si l kapab pale konsa ansanm avèk nou maten an. Pwoblèm yo la pou yo rive, men ke Bondye fè volonte l nan lavi w, pa febli. Pa di m ap lage sa pou pwoblèm yo. Gloire à Dieu. N ap envite w va kanpe kote ke nou pral chante e 5 kreyòl à la gloire de Dieu, moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki.